Fidèl Haïti Media 1 yo, kòman nou ye? Mwen salye n. Emisyon sa a se yon emisyon ki enpòtan e an menm tan ki trè enteresan. Peyi Kanada sanksyone youn nan pi gwo oubyen m kapab di milyadè nan Karayib la ki se Gilbert Bigio. Anpil nan nou ap poze kesyon, non sa a m konn tande l wi, men kisa misye fè, kisa misye ye efektivman nan peyi Dayiti? S on gwo majonjò, s on gwo moso nan peyi a, men emisyon sa a, li pral ba w kiyès ke misye ye, ki desizyon ke l konn abitye pran deja nan non pèp ayisyen, tandiske li pa danse kole ansanm avèk po nwa. M gen 25 bagay devan m la. Ban m kòmanse avèk premye a. Bigio kontwole ekonomi Ayiti. Bigio gen monopòl yon pakèt pwodui w ap itilize chak jou nan peyi Dayiti. E sa k grav la, li pa aksepte konpetisyon. Li gen lajan Petro Caribe nan men l tou wi, fò n konn sa wi, pou l te reyalize yon travay e jiskaprezan anyen pa janm di nan travay sa, li pa janm reyalize. Ban m kontinye. Prèske tout Ayisyen ki nan peyi Dayiti mete lajan nan pòch Bigio chak jou Bondye mete. Gilbert Bigio se yon jwif ki gen orijin li nan peyi Siri. Papa l te debake nan peyi Dayiti nan lanne 1896. Bigio se yon milyadè. Se moun ki pi rich nan Karayib la, mes chers amis. Li te konsil onorè peyi Izrayèl ann Ayiti pandan 25 lane. Wè, sa s on gwo moso vre wi. Ban m ba w detay sa w gen la. Ou pran chèz la deja? Ou fè yon ti kage? Ou pran plim ou tou? Pran nòt. Gilbert Bigio ap viv nan yon ti zòn nan peyi Miyami. Èske w konprann? Ebyen, s on ti vilaj. Vilaj la genyen 32 kay ladan l sèlman. Se gwo vedèt avèk milyadè k ap viv la tou senpleman. E se la a pitit fi Donald Trump ap viv. Zòn sa gen pwòp polis li k ap veye kay yo. Èske w konprann? Kounye a la ou ka wè kòman zòn sa gen moun ki gwo moso ladan l. Ou konprann? Se yon pakèt star k ap viv nan zòn sa. Ou di w zòn nan gen pwòp polis ki pou siveye l nan Miami. Lòt detay. Gilbert Bigio, towo sa, gen yon fim ki se sit, m kapab di, yon sit Red Fine, m pa konn si m byen di mo a. Li estime kay Bigio ap viv jounen jodi a, mes chers amis, li vo anviwon 32 milyon dola. Tande byen wi. E gen yon atik yon jounalis envestigasyon ki rele Lynn ki fè konnen Bigio gen yon lame k ap pwoteje l ak biznis li ann Ayiti. Li grese pat tout chèf lapolis ak militè nan peyi a. Sa se pa mantò. Tout moun konn sa aklè. Èske w konprann? Se yon jounalis wi ki te fè envestigasyon sa. Lòt detay, mouche Bigio, tande byen wi, detwi moun selon jounalis envestigasyon an wi, lè l te fin fè rechèch li te fin antouprete wi. Jounalis la fè konnen Bigio detwi moun ki vann pwodui li fè oubyen enpòte. Li gen kontwòl ministè finans, pò Pòtoprens yo ak Miragwàn. Pò Pòtoprens avèk Miragwàn. Epi li fè bagay rantre nan peyi a san APN pa ka kontwole yo. Lè kat la mare 14 pou mouche a oubyen m kapab di mes chers amis, lè bwa mare pou li, li konn fè kòmanndo peyi Izrayèl rantre vin ba l sekirite. Nan dosye Petro Caribe a menm, Lakou dè kont montre gen yon konpayi gwoup Bigio ki rele REPSA ki pran prèske 30 milyon dola nan men travo piblik pou te fouye bòdmè Pòtoprens lan, travay sa, mande m toujou jiskaprezan li poko janm egzekite. Èske w la? E lajan sa fè fon san pa gen okenn eksplikasyon ki bay sou kòb sila. Gwoup Bigio retire konpayi REPSA sou sit yo depi aprè skandal ki te sòti nan dosye Petro Caribe a. Men yo toujou kite l sou Instagram, y ap fè lòbi. Gwoup Bigio te gen yon jounal ki rele Challenge. Pa vrèman, pa, ou konprann, Challenge pa vrèman pale de gaspiyay lajan Petro Caribe a, yo te sèlman ekri 2 atik. Pa ti towo non. Kanada sanksyone la. M gen lenpresyon se sèl Kanada ki ka fè sa wi. Bon m pa konn si Etazini ka fè l tou. Paske m gen lenpresyon menm Sendomeng, peyi Dayiti pa ka pran desizyon sa non. Ou pral wè m gen plis detay k ap vini. Tande. Bigio posede yon zòn franch Ayiti ki rele Lafito. Jounen jodi a nou wè ki gen tout pwoblèm sa. Lafito se yon kote moun ki enstale yo la p ap peye taks. Zòn franch sa, alò franch sila, li chita sou anviwon 25 kawo de tè. Faktori ki enstale nan zòn sa p ap peye taks sou pwodui ak ekipman yo enpòte pandan 15 lane. Sa pa anyen, gen detay pi rèd. Zòn franch sila a, nan yon zòn ekonomik ki pi gwo ki rele Lafito Global, ki sou 400 ekta, oubyen m kapab di 310 kawo de tè. Nan espas sa genyen pò Lafito, ki se, m kapab di ki se pò ki nan dlo ki pi fon nan peyi a jiskaprezan. Sa fè pò sa kapab resevwa gwo bato n konn wè yo epi dechaje yon pakèt konntenè. Tande byen! Anpil zam gang yo ap itilize jounen jodi a, se atravè pò Lafito yo pase. E malgre sa, ou pa janm jwenn okenn moun vre ke lapolis arete ofisyèlman pou ta di, donk towo sa a, li nan konivans avèk mouche Bidyo. Se sèl Kanada ki ka fè sa. Èske w wè detay m ap ba w la? Te yon majonjò, lapolis, m p ap di lapolis non, peyi Kanada sanksyone. Men ou wè jiskaprezan, kòmsi se te ryen. Pa gen okenn moun ki di anyen. Men bon m di w, yon nèg ki gen tout kòb sa a, ou panse Ariel Henry achèt figi ka pale de li? Ban m ba w detay sa w gen la a. Nan domèn enèji, Bidyo posede GB Energy Company. k ap vann gaz ak pwodui petwolye nan 5 peyi nan rejyon an. Se Bidyo ki gen monopòl mete gaz nan tout avyon ki Punta Cana yo, Santiago ak Samana nan peyi Sendomeng. E pa pou san rezon m te di w talè a, se pa nenpòt peyi k ka pran desizyon pou sanksyone Bidyo pou ta di Bidyo nan konivans nan finansman gang. Se pa tout peyi k ka pran l paske gen de avantaj ou p ap vle pèdi yo. Bidyo, li posede Aciéries d'Haïti, Pi gwo biznis k ap vann fè, klou, tiyo, filalegati nan peyi a, se pi gwo konpayi ki vann bwa, playoud, pòt ki tou fèt yo ak tout lòt pwodui ki derive avèk bwa nan peyi Dayiti. Tout sa yo se sou monopòl mouche Bidyo. Lòt detay. Bidyo vann pwa. Li vann sik. Se yon nèg, yon pat tomat li ye. Li konn se magi pat li, ou konprann, li nan tout sòs. Bidyo vann pwa, li vann sik, li vann farin, li vann mayi, mayi moulen, li vann pat tomat, poud ji, ou konprann? Sa n ap rele switi yo, èske w konprann? Li vann bwat lèt. Se Bidyo, mes chers amis, sèlman ki gen dwa pou vann ann Ayiti pwodui Kraft. Pwodui yon pakèt lòt peyi wi, m pa vle site non la, Goya, Plastifa, Philip Morris, Hormel, Lwil Goumen, Savon Banda, Fab Banda Eco, Kim ak Puritex, Clean Boy, Bactrosan, pou m site sa yo sèlman, mes chers amis. Èske n tande kiyès ke Kanada sanksyone la nan kesyon gang? Se Bidyo ki vann siman ki rele Kòlòs nan peyi a. Gen yon lis pwodui etranje k ap vann ann Ayiti, se sèl Bidyo ki gen dwa vann yo nan peyi a, nan lang franse a, yo rele sa distribitè eksklizif. Èske w konprann? Pakèt pwodui, wi. Bidyo posede yon konpayi ki rele Repiblik. Se pi gwo konpayi ki fè transpò machandiz nan peyi a. Yo genyen konntenè ak machin ki pote konntenè yo, yo gen trelè ak tout lòt machin pou transpòte konntenè ak machandiz nan tout peyi a. Èske w tande? An, pou m ap ba w tout detay sa yo de yon gwo moso ke Kanada sanksyone, ou poko janm pataje videyo sa toujou? Kòman n fè engra konsa? Pataje l ba yon fanmi w tande, yon zanmi w paske l ap enpòtan emisyon sa pou fanmi w tande kiyès ki Bidyo a. Lòt detay, mouche Bidyo an 2015 te vann pati l posede nan konpayi Dinasa ki te pi gwo konpayi ki te konn vann pwodui petwolye nan peyi a. Se Dinasa ki te konn vann gaz nan ponp nasyonal yo ak gaz pwopàn Sodigaz. Mouche Badio posede on konpayi ki rele GB Energy ki pote ak stoke pwodui petwolye nan Karayib la. Konpayi sa posede gwo sitèn ki stoke gaz tankou gazolin, dyezèl ak kewozèn. Wè Jovenel pat ka pa mouri. Zafè gaz la Jovenel tap eseye tire nan men nèg yo. Eske n wè misye pat ase pou l ta separe nan bòl ble a sa an yo? Lòt detay, an reyalite, se pa vann non Bidyo vann Dinasa. se pito yon akò li pase avèk gwoup Unibank ki te gen yon konfli avèk li pou yon teren ki nan zòn Lafito. Èske w tande? E selon enfòmasyon, se gwoup Bidyo ki posede HUHSA, ki se L'Huilerie Haïtienne SA, ki pwodui lwil goumen, bè lili, enben tout sa yo se mouche Bidyo ki gen kontwòl tout. Jodi a, Gilbert Bidyo ap pran desizyon pou Ayiti. L ap pran desizyon sa yo depi nan vila li gen Miami an. E se pitit li Reven Bidyo k ap jere biznis li yo nan peyi Dayiti. Bidyo k ap jere biznis li yo alò nan peyi Dayiti. Reven Bidyo a li menm se vis konsil onorè peyi Izrayèl ann Ayiti. M pa konn si l toujou la. Genyen Jòj Bidyo, se konsil onorè misye ye tou. Alò, tout gen iminite diplomatik. Sètadi, lè yo antre nan peyi a la, se machin kò diplomatik ki vin dèyè yo. Èske w konprann? Ba yo bòdigad. Aprè sa, lòt manm fanmi k ap jere enterè gwoup sila, gwoup Bidyo a, nan peyi Dayiti, se Lorans Bidyo, Yaël Bidyo. E madanm Gilbert Bidyo rele Monik. M ap ba nou tout detay mwen m genyen yo. Madanm Reven Bidyo rele Karine. Sa vle di pitit Bidyo. Sa k ap jere biznis Bidyo isi a la. Tande byen wi. Nou pa, m pa, tande, m pa jwenn twò, twòp eleman fyab pou m ta konnen konbyen lajan mouche Bidyo genyen jounen jodi a pou m ta ba w chif milya li yo. Men selon enfòmasyon ke tout medya nèt nan Karayib la konfime ke se youn nan towo ki pi rich, ki milyadè nan Karayib la. Èske w tande? Li pa ayisyen non. Men kote l rete la, Ayiti l ap viv wi, èske w konprann? Detanzantan l moute lakay li nan vil la l gen ki estime a 32 milyon dola. Èske w konprann? Men se yon nèg mes chers amis, antouka, bagay la vrèman konplike nan men m la wi. Kèlkeswa sa k ap pase Ayiti, fanmi Bidyo gen yon desizyon li pran ki gen konsekans sou lavi w kòm Ayisyen. Malgre tout tan sa yo gen nan peyi a, yo pa melanje ak po nwa. Paske Lorans te marye avèk yon biznismann arab, li oblije divòse avèk li. Tande byen wi, fanmi Bidyo pa janm eksprime yo, bay opozisyon sou eta peyi a ak tout kriz k ap wonje sosyete a. Li pa janm denonse koripsyon ak kontrebann, tout manifestasyon kraze boule ou wè k gen la a, kraze brize, misye, li toujou la. Enstalasyon pifò biznis Bidyo, ki kote yo ye, se nan Site Solèy. Anyen pa janm rive yo. Anyen pa janm rive yo mes chers amis. Jounen jodi a, swit avèk tout detay sa yo ke m sot ba w sou tip sa, sou gwo moso sa, sou milyadè sa ke peyi Kanada sanksyone paske misye ap finanse gang nan peyi Dayiti, poze tèt ou kesyon, kilè peyi sa ap delivre? E ale pi lwen pou di, lit oubyen mouvman ke Jovenel t ap antreprann nan, èske si Jovenel pa t mouri jodi, li t ap mouri demen kanmenm? Paske Jovenel te gentan prè pou l mete nou sou pis la wi. Syè oo! E pa ti detay non. Mouche Bidyo, men m di n sa deja wi, s on nèg li gen biznis li Ayiti, li gen biznis li Sendomeng. E s on nèg ki konte anpil nan 2 peyi sila yo. Sa vle di Ayiti, li pa gen ase, yon jistis ki ase kanyank ki pou ta pran desizyon pou sanksyone yon gwo moso konsa non. Se pa ti skandal non mes chers amis sa fè atravè Karayib la swit avèk sanksyon sa ke Gilbert Bidyo ap konnen sou tèt li la. Pafwa se menm di Bidyo, ou konprann nan pa done mwen, pase m pa manman l, m pa papa l, èske w konprann, dayè l pa menm kamarad mwen. Èske w la? Bagay la konplike. Bagay la vrèman dwòl e emisyon sa jan m te di w li a, Si w gen kòmantè ou mèt fè kòmantè a anba, ou konprann, ban mwen ban m kòmantè a se m pral li yo aprè. E kisa sa di w ou menm? E l ap enpòtan pou kite jan de videyo sa yo, yo enpòtan pou repètorye, anrejistre l, mete l nan achiv ou, pou fè pitit ou, pou fè fanmi w, zanmi w tande youn nan gwo moso k ap toupizi peyi a, vin tande kiyès misye ye, vin tande sa nèg sa yo gen nan peyi a. E m ap gon bagay m ap di nou la. Wè jounen jodi a, Okenn pitit sòyèt ki kite peyi a, ki al lòt kote, ki fè efò, jounen jodi a, yo gen yon ekilib ekonomik, yo gen yon stabilite ekonomik, yo pa ka rantre nan peyi a la pou yo vin fè nenpòt biznis, tankou makèt, rantre la vin di m ap vin vann pwovizyon alimantè, vin vann diri. Non! Ou pa ka fè l. Paske gen yon pwotokòl. Si w kwè m manti, gen yon makèt ki ta pral louvri nan epòk eleksyon, wi, bay majistra nan Dèlma. Lè w pase, konprann, nan zòn kote gen anèks e ministè afè sosyal e di travay, nan ri Jowome an, gon sitwayen ki rele Loudi, misye te pran chans pou l ouvri on makèt. Enben, lè w pase nan lokal misye a, asireman jounen jodi a, on disko m wè k gen la. M pa konnen si ba yo vi a, m gen kèk tan m pa wè l, m pa konn si ba yo vire. Ebyen misye fè ti makèt la, etan done machin silo e nan zòn nan yo pase, moun yo tou pa al deyò ankò pou al fè ti makèt, yo tou antre anndan yo pran l a meyè pri. Ebyen a maintes reprises yo voye, ou konprann, e sinyal ba misye wi. Nèg antre, dezame e ajan sekirite di non! Derespektan sa pa ka fèt wi. Ebyen jounen jodi a peyi Dayiti nan langaj TT se yon peyi k difisil. E swit avèk tout sa yo ke m sot di w la la, m swete ke pawòl sa yo, yo fè wout yo. E ou menm k ap tande l, pataje l, pataje l, pa kenbe. Jan de bagay sa yo enpòtan, pa kenbe l. Pataje l avèk yon zanmi w. Yo rele m ti nèg antchoupwèt la, vwa enfòmasyon an, li tan pou m voye gwo bigòp pou laverite ak pou listwa.